Hi Tati's Tribe! Mwen tounen avèk yon ti videyo pou nou. Depi nou wè m gen makeup, depi nou wè m gen ti wòb de chanm sa sou mwen, se ke se yon fashion video, ok? So, jan m di nou an, m vin avèk yon fashion video pou nou. E gen de bagay ki enspire m pou m fè videyo sa. Premye bagay la se ke nou menm ki gwo, ki gen anbonpwen, ki gen sirpwa, nou on ti jan dèfwa pa konn sa pou nou mete sou nou, pou nou alèz, ok? Nou santi nou sipoze abiye yon fason pou nou sere vant, pou nou sere sa yo, konprann? But m te vle vin montre nou ke gwo moun pa vle di abiye tankou se granmoun, ok? Gwo moun, pa paske w gwo ki fè ou oblije abiye tankou se granmoun. Ok? Konsi gen moun ki gwo, yo mete gwo rad sou yo pou yo kache vant, pou yo kache sesi, pou yo kache sela. Si se chwa pa w, sa se ou. Men si w ap fè l paske ou pa, paske ou wont, oubyen paske sosyete di w ou gwo, ou pa sipoze mete ti rad, sesi, sela, you better stop doing that. Ou sipoze kanpe sa. Don't do that. Ok? Ou abiye fason ki fè w alèz ak kò w. Wi, menm mwen k ap pale la, dèfwa m konn abiye yon fason m pa alèz, konsi m konn mete bra m deyò, epi m pa alèz. Paske li gwo vre, m konnen l gwo. So, gen dèfwa tou, m abiye ti bout pantalon, ti kòsaj, m alèz. Ok, so m deside fè videyo sa pou m montre nou jan m abiye antanke plus size, m abiye antanke yon moun ki gwo. Ok, so, epi dezyèm rezon, se ke m ap tounen nan ofis semèn sa. So, demen se demen lendi, so m pral tounen nan ofis. So, m vle montre nou kèk nan rad yo m pral mete. M gen 5 mwa lakay mwen, 5 mwa pa abiye. M gen 5 mwa lakay mwen m pa abiye pou m al travay, ou konprann? M pa fè makeup, m pa fè anyen. So, m deside jodi an, kòm m pral nan chwazi rad pou semèn nan, m deside montre nou kisa, kèk nan yo ke m pral mete. M pa konn si m ap montre nou tout, but kèk nan yo antouka. So, yeah. Jan m di nou an, premye rezon ki fè m fè videyo sa, se ke on moun ou gwo, ou pa konn kòman pou w abiye, ou anvi abiye, but ou pa konn kisa w vle met sou ou, m ap ban nou kèk ide. Epi dezyèm rezon an, se ke m ap tounen nan ofis. So, pifò nan rad yo m ap montre nou an, se rad pou ofis. N ap kòmanse. So, se ti wòb de chanm mwen ki sou mwen. Ok, so kounya m pral montre nou premye abiman, premye outfit la, ok? So, m fin fè makeup, m poko ranje cheve m paske ou ranje cheve w fason ke w abiye, ok? Se pou kwafi w lan ale avèk rad la. So, m just mete cheve m anlè pou m ka pale avèk nou, pou l pa, paske fè cho nan ti chanm sa. So, kounya m pral chèche premye outfit la. Alright? So, premye outfit nou se yon kòsaj avèk yon jup. Ok? Epi m gen soulye, epi m gen yon valiz. So, talon kikit, ok? Ou pa, talon kikit, ou pa oblije met talon, ou ka met yon ti sandal pla si w vle, but lè w met talon, it's a different game. Lè w met talon, se yon lòt bagay nèt. So, si se yon moun ki ka mache avèk talon ou ye, met talon. Si w pa ka mache avèk talon tou, met ti bagay pla. M sot fè, depi lè kowona kòmanse, m pa met talon, pou m byen di nou. So, m ka wè m ka mache avè l menm. So, ooh. Abiman sa, li ka al legliz, li ka al legliz, li ka al travay. So, kòmsi lendi, on lendi ou ka met sa, ou ka mete l avèk yon sentiwon tou si w vle, but m pa nan sentiwon kounye a. So, swete nou wè l. Konprann? Ou gen ti valiz ou, met ti bijou, met ti chèn ou, met bag, braslè, et cetera. Epi, valiz ou nan men w. Nude. Epi valiz mwen nude, so, konprann? Sa se mwen pastè. Kon se yon moun ki gwo, ki renmen abiye, but ki pa renmen kale kò pou otan. Ok, so ou ka mete sa, tout kò w kouvri, pa gen anyen ki ekspoze, ki renmen modès, modès, ok? So pa gen anyen ki ekspoze, jan m di an, ou ka al legliz ak sa, ou parèt, ou monte chè, pastè, mwen pastè, gen fi pastè tou, epi ou ka al travay avè l tou an lendi, like, dabitid, premye jou nan semèn nan, m toujou kòmanse l on jan. Konprann? M toujou gen talon, fason. So, valiz ou nan men w. Alright, so, that's the first look. Sa n panse? wè m byen, paske la parèt nwa. Anyway. Yeah. So, modest, still sexy. Vrèman modest, still sexy. So, tout kò kouvri, epi ou sexy. Sexy pa yon size. So, tout kò kouvri. Sexy pa vle di konsi pou size 0, size 2, pou tout vant ou deyò, pou gen, non. Ou abiye, ou still modest, ou still sexy. So, mete yon sentiwon si w gen yon sentiwon dore oubyen mawon. Alright, so, yeah, so, di m sa nou panse. Sou 1 a 10, kisa nou bay outfit sa? Mwen m bay, m ka bay yon 8. 8 sou 10. Alright, so, next outfit. Fè cho! Alright, so, nou gen outfit nimewo 2. But first, sa se Kayòt Bijou. Ok, so, m wè ti zanno sa, m di, yeah, m ap mete l avèk sa, ok? So, m ap kite cheve m anlè paske si m gen malè desann cheve m, videyo pa fin fèt. Fè cho anndan. So, m gen valiz, epi m gen soulye. Ban m retire sa. Epi w ap mete bijou w vle. Bijou ki ale avèk rad lan, ou ka mete yon ti zanno woz, yon ti byen mov, oubyen blan, oubyen nenpòt nan koulè sa yo, oubyen nwa. Epi valiz ou, nenpòt valiz ou vle. Epi soulye. Alright, pou outfit sa nou gen yon kòsaj avèk pantalon. Ok? Kòsaj avèk pantalon, sa plizoumwen relax. Ou relax, ou trè relax, sa vrèman bon pou ofis, sitou si ou nan ofis kote w ap mache anpil, sa vrèman relax, ok? Epi talon sa, soulye sa, li vrèman alèz, vrèman alèz avè l, so ou relax. Oops. Epi ou gen valiz ou. Sou mwen bon. Oubyen, si w vle fè l pi fancy toujou, ou ka mete yon bèl talon kikit nan pye w. Oops, oubyen mete yon bèl talon kikit nan pye w, ou fè l fancy. But for me, konsa m t ap mete l. M swete nou wè outfit la. Gen soulye, pantalon, kòsaj. Ou kouvri, vant ou kouvri, men w kouvri. Ok? So, ou still cute, ou still sexy, epi ou kache, tout peche kache. Tout peche kache. Alright, sa ka al nan ofis. Alright, so. Di m kòman nou, di m si nou renmen sa, konbyen n ap bay sou 10, konbyen n ap bay sou 10. Like, mwen m ba sila yon, that's another, sa se yon 8 sou 10 ankò. 8 sou 10. Sa se nimewo 3. So, sa yon ti jan chifonnen, paske se nou konn nou sot defouye sa. So, yeah, li chifonnen, so don't worry about that, ok? So, li chifonnen, m ap gentan pase l, so m ap mete l, ok? So, don't worry about it. But yeah, so, this is number 3. M gen yon ti soulye ki mache avèk pantalon an. So, ou ka met talon si w vle, but si w vle relax tou, ou ka mete l. So, sa se bò mèkredi yo nan semèn nan, bò mèkredi. Pa mete talon kikit ankò. So, nou mete ti soulye sa. Ti soulye pla. Oops. So, m pap tache, m pa pakèt kòve, so, nou wè. Alright, so, li t ap bèl ak talon anpil, but, ka met talon sou, let me see. Yeah, si w mete l ak talon menm, se sa nèt. Konprann? So, yeah, so, knowing me, jan m konnen m, m t ap rive nan ofis lan ak talon kikit mwen nan pye m. Konprann? Lè m antre, ko fin wè mò, Esther's in the house, ou konprann? Epi, avan jounen an fini, m met soulye pla m. So, yeah. Ou ka fè tou lè de. Ou konprann? So, yeah. Ou ka fè tou lè de. Epi, yeah. So, ou ka met sa tou. So, epi nou wè ti zanno m. Zanno m match avèk outfit lan. Alright. Drop it, drop it. So nou wè, ok. This is better. Li parèt li gon bagay ladan l. M pa wè l lè l pa nan kamera a, but lè l nan kamera a m wè l. So, anyway. Ooh! So, yeah. Ok. M pa konn konbyen outfit ki rete m non, but we'll see. Alright, so. Menm si abiman an pa fè sans, make it make sense. Se yon bagay m renmen fè anpil. So, sa m mete sou mwen yo, they don't make sense. But lè m fin ranje l together, m fè m marye everything together, you see, kòmsi w wè li fè sans. Sa se pou mwen. That's me. Alright, so. M gen sandal mwen, m gen valiz mwen. Bon, ban m montre nou outfit lan. So, m gen yon jupe dwa, m gen yon kòsaj blan avèk jean jacket mwen. Ok, sa se abiman pou jedi ap antre nan vandredi. Paske usually, nan office mwen, jedi ak vandredi se jou yo rele l casual Thursday, casual Friday. So, ou pa oblije abiye tankou w pral wè prezidan. So, ou ka mete w relax, ou ka mete jean, ou ka mete kolan. Kòmsi se pa kolan pou egzajere, non. Ou ka mete bagay ki relax, se pa nesesèman kòmsi jan w t ap abiye lendi, madi, ok? So, sa fè m mete jean jacket sa, avèk kòsaj blan, avèk yon jupe, ok? So, m gen pantouf mwen, m gen sandal mwen, ok? Epi m gen valiz mwen. So, nou wè, pa gen anyen ki ale, but, jan m ranje l lan, li ale, konprann? So, valiz mwen ale ak sandal mwen, ki ale avèk zanno mwen. So, zanno sa se Kayat Bijou, ok? So, m mete yo. Epi valiz mwen. Ou ka fè l long, ou ka fè l kout, but nou gen lide. So, vant mwen yon ti jan gwo sèjousi, m tèlman ap manje. So, m gen yon videyo fitness k ap vini wi, so ret tann li. So, alright, so. M ta pi renmen pou jup lan pi long. So, m ap desann li. Ok, so, nou wè. Ou make it make sense. Epi ou relax. Trè relax. Ok, so, tout rad yo m montre nou an, yo still modest. Ou sere tout bra, ou sere vant, tout peche kache, ou still cute. Ou still cute, ou pa oblije parèt tankou granmoun. Ou still cute, ok? So, yeah. Sa li m bay 10 sou 10, m tèlman renmen l. 10 sou 10. Vire ban nou wè. Sonje nou wè m byen. But yeah. So yeah, sa m ba l 10 sou 10, sa nou bay? M bay 10 sou 10, ok? So, m al ankò. Ih, m kòmanse bouke. Bon, teni sa li relax nèt. Ou gen jean ou sou ou, sa se yon kolan, wi. Kolan jean, ok, yo rele yo jegging. Epi ou gon ti mayo, yon ti kòsaj relax sou ou. Kòmsi pou w alèz nan kò w ki pa sere w, ki pa anyen, ou alèz, ok? Sa se pou vandredi, ou ka mete sandal pla. M gen 2 opsyon, m gen sandal sa, epi m gen ti sabo sa. Konnen m konnen m t ap prefere mete sa, banm eseye pou m wè. Ok. Ou alèz. Vandredi, ou alèz. Ok. Ou relax. Ou ka mete sa tou, bon, m pap menm goumen met sa nan pye m menm, paske fè cho nan ti chanm sa. So, but, nou wè m. Kòsaj la gran sou mwen. Li relax, li lage. Pi, m met zanno m. Zanno m make baby, epi m mete chèn mwen ki make love. Pi, ou relax. Vandredi, like. Vandredi, so se jou relax. Ok, so, men rad mwen pou tout semèn nan. M pa fin si ke se sa m ap mete vre, but se jis yon ide ke m ban nou. Ok? So, ban m al chache rès rad yo pou m montre nou. Sa pa pou travay non. Sa pa pou travay. But, m te vle montre nou ti vès sa. Yon ti vès m achte nan Goodwill. So, w konprann? Ou al nan ti fèt. Ou ka mete l avèk jean ou. Pou moun ki pa ka mete l avèk jean ou, ou konprann? Si w vle ekspoze ti pati sa, ou ekspoze l. Si w pa vle tou, ou pa ekspoze l, ti bagay anba. Pita m kite nou nan pye w. Epi, zanno, bijou. E pa nesesèman zanno konsa ak bijou konsa, but mwen renmen ide a. Konprann? I love the idea. Alright guys, so mwen fini pou jodi an, mwen montre nou kèk rad ke m ka mete pou semèn nan. Epi jan m te di an, videyo sa se pou moun ki yon ti jan gwo, ki bezwen des idées kòman pou yo abiye. Konsi gen moun ki renmen kache peche, si w se yon moun konsa, videyo sa se pou ou. Ou se jan pou abiye pou kache peche, but pou still cute, ok? So, mwen fini, pa bliye like, share, comment, subscribe, please abone a channel la, share videyo yo, share avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Epi pase wè m sou Instagram, m gen yon channel, yon paj sou Instagram ki se Cooking with Tati. Envite moun nou vin gade videyo a. So, si nou vle plis videyo konsa, fè m konnen. Kòmante, di m kiyès nan outfit yo nou pi renmen, konprann? Epi, yeah, ban m des idées videyo ke nou, ban m des idées pou videyo ke nou vle m fè, ok? So, yeah, thank you, mèsi pou sipò nou. Epi, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!